Glory on the beat. Yo, Jerry. Hello bby, sa k ap fèt, sa k ap di? Jodi an se Jos ki vin avèk yon ti vlog pou nou, yon ti mini vlog. M espere nou enjoy li. M p ap twò pale nan videyo a paske m ap kite nou just gade, ok, mes amours. So, m p ap twò pale, se yon ti mini vlog, m espere nou gade l. E m ap di mèsi avèk chak nouvo abòne, chak ansyen abòne. Mèsi avèk chak grenn moun ki pral tonbe sou videyo sa pou la premye fwa. Pa neglije pataje, like, abòne e fè yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. La, Jose gentan fini. But jan nou wè l la, l pa sanble lis, men se pa yon lis, se yon grèf. M mete yon closure devan paske tèt mwen pa gen pèmanant e m pa swete met pèmanant. So, sa fè m mete grèf la konsa. Sa, tèt la te gentan fin penyen avèk Alena, m te gentan al fè zong, zong pye m, ti Chinese yo ap fè afè pa yo nan pye m. Sa di se yon bagay serye fi ap regle, jan w wè l kenbe pye m nan la. Antouka, jan w ap gade sa nou ka wè lafimen ap sot ba la fi an ban m yon dlo cho boule pye m. T ap foubi ti pye m la. Ya, se jan nou wè a wi. La, li te mete yon ti bagay, toujou mete ti bagay sa dèyè pye m. M pa konnen wè ki sa non. Fè yo ka pran lajan pi byen. E lè yo pou di w chak bagay yo di w pou fè. 20 dola mò! 5 dola mò! La, m te gentan ap woze. Mezanmi, mes amours, kitèks wouj se yon kitèks ke m vrèman renmen. Lontan, lè m al fè zong mwen, se sèl inifòm sa m te gen wouj. Epi m te chanje l kèk tan, m pa t mete wouj. Epi ane sa m deside pou Nowèl la m ap tou mete wouj. Epi mwen pral nan fèt zanmi mwen tou. M tou di a, tou fè zong mwen pou fen desanm nan. Epi nou pase l pwòp, clean. E konsa wi. La m te gentan nan men an la tou. Ya. M santi m fin wè mwen wi tèlman m panse zong mwen bèl, zong mwen m santi m pral bèl. M santi m all that. Antouka mes amours, enjoy ti vlog sa tou piti. Jose ap fè efò pou l travay videyo yo. Pou l lage sou chanèl la plis. La, mwen te gentan rive lakay mwen, mes amours, men rezilta. Epi la, mwen t al fè sousi m, mete ti plim je, alala. Epi la, mwen avèk Max n ap antre nan fèt la. Antouka, mes amours, m espere ke n te enjoy ti mini vlog sa. Mwen menm Eden e mesye Max. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Sa se moi et mon mari. Moi et mon mari et mon fils. Epi mon mari et mon fils. Epi moi. Epi moi et mon mari. Bye bye.